Donk, nou apèn rive la, Sitadèl, se la nou fè yon ti tou la pou Nwèl lan. Se yon kote vrèman chak grenn Ayisyen ta sipoze vin vizite paske gen anpil bèl bagay, epi n ap plis konnen tou istwa peyi nou. Pou moun ki te konnen deja, sa k potko konnen, n ap pwofite konnen. Donk, nou pral desann cheval lan la, menm si nou wè l ap sekwe avè m paske m pa twò fin alèz. Donk, m panse ke n ap gen lòt ti bout videyo pandan ke nou anndan an. E rete branche paske Benjin gen pou l vin choute yon videyo la tou k ap yon trè bèl bagay, k ap yon kolaborasyon, donk m ap di nou rete branche. Nan pòt dantre a nan Sitadèl la, so nou pral rantre, nou pral dekouvri sa k gen anndan an. Paske mwen menm, Benjin, se pou la premyè fwa ke m vin la, m ap envite ou menm tou pou vini la, pou vin konn sa k genyen nan peyi a, pou vin dekouvri tout resous nou, tout richès ke nou gen atravè peyi a, men ki petèt ke nou twouve ki twò lwen. Mwen menm jodi a m fè deplasman m vini, m ta swete w vini, men pito vin gade Sitadèl. Ok, la se palè Prens Nwèl, Prens Nwèl ki te gouvènè e Sitadèl la la. Prens Nwèl se bofrè Kristòf. Donk, jan nou wè a la, se palè, se palè, se te frè Mari Lwiz ki te madanm Kristòf. Donk nou kontan e dekouvri sa, dekouvri sa jodi a la, jan m di nou an. M ap swete ke se nou k fini paske tèlman gen kote, tèlman istwa la anpil, donk nou p ap ka fin ba ou tout, se chak ti kote nou ka pran ti priz epi nou ba w yon ti eksplikasyon, yon ti enfòmasyon. Jan nou aprann li la e jan nou ka wè l, n ap wè se yon batiman ki inacheve. Donk sa, jan n ap gade l lan la, se yon rezèv mòtye ki te la pou yo te fè, pou yo te fini sitadèl la. Donk ki rete la jiskaske l di tankou yon gwo wòch. E anpil moun konnen ke se la a wa Kristòf te antere. Bon, sa reste à savoir paske jiskaprezan nou pa ka di si se la, si se pa la, sof ke nou twouve ke trè enteresan paske nou ka di avèk le tan epi dlo, tout fenomèn natirèl yo pèmèt ke l vin di konsa, l vin ban nou yon gwo wòch. Men la, se yon rezèv mòtye ki te la pou acheve sitadèl la. Finalman, nou sot fè yon ti vizit la andedan Sitadèl. E nou te rantre talè, kounye a n ap soti avèk tout onè e respè sa mande. Donk, anpil, anpil bravo pou zansèt nou yo. Donk, nou menm kounye a k ap grandi, nou kòmanse pi byen konprann e kisa sa vle di batay nou, batay nou. E sa di m jodi a la, lè m ap konpare sitiyasyon aktyèl la avèk jan sa te ye, donk si m te kontinye goumen konsa, si m te kontinye fè sa zansèt yo te konn fè, m panse lè konsa la se pa la li t ap ye. Donk nou te la, nou te nan Sitadèl, se te yon plezi pou nou, kounye a n ap tounen. So la se basen, se te basen kote ke yo te konn ap rezève dlo, paske te mèt pa gen dlo tout kote, pa ka pa gen dlo la, paske la se lak toujou gen dlo pou moun yo te konn ap itilize tout tan. Donk, nou ka wè anpil bwouya, nou frèt, epi nou kontan. Se te yon plezi pou n te avèk ou dans le Nord e pou n te vin vizite Sitadèl. Se te avèk ou Atis Soupè.